m jwenn kokobe a papa, kokobe a mande m pou l ay nan bouzen, mwen k esplike kokobe a kote bouzen yo ye. Ah, bouzen an koupe kokobe a. Bouzen an koupe. Oh, kouzen, kouzen, kouzen. Kouzen. Kòman w ye? Anfòm? Nou pa pi mal, non. Ou konnen. Sa se de bèl moun. Ah, de bèl moun, sa madanm mwen. Moun malè, moun malè. E madanm mwen. Madanm ou? E madanm mwen, kouzen. Oh, se pa se te ou ki te la? E mwen, wi, sa k genyen? Kouzen! Kòmè sa kòz avè m. Li pran lajan m. Lè l fini bat mwen met sou li. Si w vle kòm se vi w wè l fè avè l, se madanm ou, m pa di w pa bagay avè l. Madanm sa pran lajan nan men m. No, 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 no. Menm mwen menm m te pase. Gade figi kokobe a. Oh, mezanmi, e chè. Wè, kokobe ap pase, l di manman l voye l al achte kòb la pèdi. Gade yon kokobe l pi mèt, mesye. Wè nou an afè ak kokobe. Moun k ap mete kò yo nan kokobe vre, gade lè nonm nan, non, gade kanpe nonm nan. An, ale cheri, pa okipe kokobe a.